20 avril 2021, yo arete polis ki te tiye George Floyd lan, Derek Chauvin. Bonjou, bonswa tout moun. What's going on? My name is Joe the Black Coffee. Nou deja konn sa li deja. Nou avèk Double NTS. Sa vle di nou nan tout sòs nèt. Bon, jodi an la nou pote yon bon nouvèl pou tout moun e nou konnen e depi 2020 te gen yon trial, it was a murder trial, avèk yon police officer ki rele Derek Chauvin e sitwayen ki te mouri an, li te rele George Floyd. Jodi an, se yon jou yo te chwazi epi yo te chaje e police officer a ki te Derek Chauvin. Yo chaje misye avèk dezyèm degre e twazyèm degre avèk manslaughter. Ki vle di prèske misye tiye sitwayen an unlawfully. Unlawfully an, sa vle di se yon bagay tankou nèg la pa fè anyen vrèman pou misye te merite lanmò sa e police officer a ba li an. Ou konprann? So yo chaje l an manslaughter a vle di prèske m te ka di w bagay se menm bagay. Manslaughter an se tankou an nou di, manslaughter an vle di misye tiye nèg lan entansyonèlman, misye vini l tiye nèg lan paske maybe se, an nou di ras, paske misye rasis, trayizon, nenpòt sa, se sa sa vle di prèske. An nou ale pou nou konnen konbyen tan chak santans sa yo koute. Dezyèm degre santans lan, yo kalkile l a maksimòm de 40 an. E twazyèm degre murder santans lan, yo kalkile l a 25 an maksimòm. E manslaughter an, e maksimòm tan santans lan se 10 an. So, avèk tout sa yo, nou sot di nou la, e nou konnen trial lan, nou t ap swiv trial lan, trial lan fini jodi an, ki se 4/20, they was on trial, pou yo te bay misye santans lan, so yo ba li dezyèm degre e twazyèm degre avèk manslaughter. So nou pa konn si l ap sèvi tout maksimòm yo. So sa pral depann de sistèm nan, kòm m deja di nou deja, e jodi a se yon gwo fèt li ye, se yon gwo fèt, paske n ap gade istorikman palan nan peyi Amerika, se yon gwo bagay li ye, lè w wè yon nèg nwa oubyen yon lòt ras tou ta jwenn yon ti bout jistis nan sistèm sa ki yon systemic racism e diskriminasyon kont moun nwa. E nou deja konn sa li ye deja. So, daprè sa m ap li nan entènèt lan, nan plizyè lòt sous e ki t ap bay enfòmasyon de trial lan, yo moutre w, an nou di team oubyen attorney, avoka ki t ap goumen pou police officer an, oubyen ex police officer, an nou di sa, ex police officer, misye pa bon police officer ankò, paske misye pral nan prizon la, daprè sa nou sot kontwole, pou apeprè de 75 an, si nou byen kalkile. Ou konprann? So, se konsa bagay lan di la, e nou kwè, e nou jwenn jistis, nou jwenn yon ti bout jistis nan ka sa k t ap jije a. Paske nou wè plizyè fwa, bagay lan vivid nan je nou konsa. Kounye a nou jwenn kamera ki ban nou plis limyè de sa k ap fèt. Lontan ou ta di yon moun sa fèt konsa, yo ta pral pwouve epi yo di w, oh, se paske nèg lan te sa. Nou konn wè menm nan kamera kote yon polis lan jis rale zam san l pa panse. Ou konprann, san l pa panse, li just retire lavi yon moun. Apre sa, yo di w paske nèg la, li pa t tande polis lan, li t ap reziste, yon pakèt bagay. Ou konprann sa m di w la? Se menm jan pou avoka ex polis Derek Chauvin an. So, misye, yo pwopoze yon pakèt vye bagay pou yo di, oh, misye pa mouri paske yo te mete, polis, eskize m, polis lan te mete jenou l sou kou l pou 9 minit. bagay sa yo, yo di e pa sa k fè l misye mouri, yo t ap try pou yo pwopoze l. Mezanmi, nou tout wè sa k fèt lan, e si w pa t gade l, ou ka al gade videyo an, e pi devan m ap try pou m wè si m ka jwenn videyo a, si m ka poste sa m ka poste ladan l, epitou pou nou ka jwenn plis enfòmasyon. W ap gade kote yo t ap try pou yo pwopoze, pou yo di konsa, oh, misye mouri, se paske misye te nan dwòg, se paske misye te gen pwoblèm kè. Yo bay tout eskiz, se konsa l ye. Majorite fwa ou wè yon ti nèg nwa pran frap anba men polis yo, oubyen nan sistèm nan, yo toujou montre w se mesye yo ki te at fault. Pou ki rezon? Nou pa konnen. So, alright guys, di m sa nou te renmen nan trial lan e sa nou pa t renmen. E èske nou panse nou jwenn yon bon ti bout jistis, oubyen èske nou panse sistèm nan gen chans pou l ta fè yon chanjman pou nou ta jwenn yon ti bout jistis e kont tout systemic racism ki genyen nan peyi Amerika a, espesyalman kont, bon, m pa ka di espesyalman, e kont moun nwa dirèkteman. Nou deja konn sa l ye deja, so, it's your boy Joe the Black Coffee, and thank you for watching WNTS, ki se nou nan tout sòs nèt. Sa vle di nou fenk la, nenpòt sòs nou jwenn, nou vini avè l for the sake of communication, dialogue, information, fiction, and real life authentication. Mèsi anpil paske nou te avè m pou ti tan sa. M swete nou pase yon bon moman and be safe out there no matter what you do. Konnen se ou menm ki gen kontwòl tèt ou. E kontinye pwogrese nan lavi an, rete byen detèmine. Pa kite okenn moun ba w presyon, di w pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa. Depi w santi choice lan bon, se yon choice ou pa pral, ou konprann, pran nan pwoblèm avèk lwa, kontinye avèk rèv ou, rete avèk vizyon e travay di. Alright guys, so just hit me up with some comments, email when I drop it. As you know, ou ka voye email ban nou, ou ka kòmante nan link n ap voye ba ou an, swa sou Facebook oubyen sou Google Drive lan, or WhatsApp, whatever you're gonna receive it at. Alright guys, you have a good one. Peace out.